Menm jan lè kò fanm ansent lan ap prepare pou akouchman ebyen li fè pipi souvan, se konsa tou men fanm ansent lan ale nan twalèt lòske kò l ap prepare pou akouchman. Bonjou le monde, bonjou le pèp, bonjou entènot. Menm jan nan dènye moman gwosès la, fanm ansent lan pipi anpil pandan kò li ap prepare pou akouchman. Ebyen li kapab rive ale nan twalèt souvan paske genyen pwostaglandin ki se yon òmon ki jwe yon wòl enpòtan nan entèvansyon li fè nan moman doulè iterin yo, pandan l ap nòmalman rann kòl iteris la pi sansib e pi mòl. Li estimile entesten an. E kòm rezilta, fanm ansent lan ale nan twalèt souvan. Pwostaglandin sa, li menm li pwodui nan dènye trimès gwosès la, sitou nan dènye moman yo, pou li kapab nòmalman rann kòl iteris la pi mòl e pi sansib. E daprè etid ki fèt deja, espèm gason gen ladan l pwostaglandin. Se sa ki fè nòmalman yo toujou konseye fanm ansent pou kapab fè bagay nan dènye moman gwosès la paske sa kapab pèmèt travay yo kòmanse pou kapab prepare akouchman. Donk, ou menm ki ansent, ki nan dènye mwa pou kapab nòmalman akouche, fòk ou fè yon jan nòmalman pou kapab familyarize w avèk chanjman ki ap opere nan kò ou pou pa enkyete w lè w prezante, pou kapab konnen èske nòmalman se kò ki ap prepare pou akouchman oubyen èske se yon lòt bagay. Mèsi anpil paske w t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske w pral kite yon kòmantè anba videyo sa. E ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ak chanèl sa, mwen envite w a fè sa koulye a pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil paske w pral pataje ti videyo sa a tout fanmi w e a tout zanmi w. E mèsi paske w pral mande yo pou yo kapab abòne ak chanèl sa, yon fason pou yo kapab rive jwenn tout videyo nou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil. One love.